E si sa m ap di yo la, se manti yo ye, ou gen pou pran fil, ou gen pou tounen sou pye w ankò, mwen menm m ap tonbe. Faites attention. Lanati epi gon balèn limen la. Ou konn poukisa m limen l? Pou m pa bay okenn manti la. Pou m respekte lalwa mistik la. E pou m respekte tout sa m ap di la. Pou yo se verite. E ke m leve men m anlè devan God, devan Bondye nan syèl la, ke tout sa m ap di la mwen jire se verite. Pandan m nan kont avèk madanm nan, madanm nan ap joure m pou bagay yo di Blondedy, m ap pwomote Blondedy nan Instagram. Ou chofe ou kontan, mwen ma madanm nan ap joure, ou rele m nan telefòn. Ou moute live, ou fè konnen Denise gen grenn nan mouda. Pou madanm entèl mete kò l on kote, si w panse w ka antre Denise, Denise te sesi, te gen konbyen moun ki te dèyè manje Denise, men kisa Denise te fè, men kisa Denise te fè, m ap rimay nou. Kounye a w bezwen antre Denise anba w pandan l nan pwoblèm a madanm nan. W ap chofe. Apre sa w rele m nan telefòn. Lè w wè m pa sou bò w, ou wè m pa bim, m pa bò w. Paske w te mennen manbo anfas mwen. Nou fè yon kolann n ale nan Pè Jojo. Nou fè mitim antre nou. Nou konbyen sou yon ling? M ap salye tout 1400 moun ki la yo. E pa bliye 7 86 3 19 29 19 manbo sibilòm si w bezwen yon bon maji, yon bon wonga, ou pa konprann kay ou, ou pa konprann jan mari w ye, ou pa konprann jan pitit ou ye, se sèl manbo la ki gen 2 zan nan Facebook la la ki gentan fè non l avèk ponyèt. Nou fon kolonn ale nan Facebook nan pè jojo, pè jojo rele m nan telefòn akoz de gwo siwo. Pè jojo di manbo similòm, m pa pwomotè w non, men gon ekip medam k ap vin la pou ou, m ta vle pou fon ti pale, paske m pa vle fè moun enjistis. Paske jan m wè yo kanpe a la, yo pral delala w aswè a. M pa vle fè moun enjistis pou m pa peye l. Èske w vle pale? M pa t vle pale. M pa t vle pale. Siwo di al pale pou defann ou. Natacha di ale pou al pale paske fò defann ou s on kolann yo fè sou ou. Mwen te a Natacha Lafontan nan lari. Lè m moute nan Facebook la m vin pale avèk pè Jojo, nou fon kolonn, nou fon konbit, ou mennen manbo a tou pou vin pale. Madam, si gon jijman tout bon vre, ou fè m anpil abi ke mwen menm. M ap kòmanse a zewo pou m fè pèp la tande. Ou parèt nan pè Jojo. Ou tonbe depoze. Ou tonbe depoze. Ou mete manbo a sou ling nan pou ka drop mwen down nan. Pou ka moute manbo a sou tèt mwen pou antre m paske m ap pwomote madanm Miami an avèk ke ou rele m ba bòbò nan telefòn nan ou santi pa gen plas ou la. Ou moute nan live pè Jojo a. Ou fè konnen ke on sèl manbo w konnen k te egziste se madanm ou mennen an. Tandiske w rele m pou maji, ou rele m pou zanmi, ou te envite nan vodou lakay mwen, premye rekonèt mwen se manbo m te di m ye k fò t antre sou mwen. Ou toujou ap rele m men sa nèg la ap fè w pase, men konbyen fanm li genyen, men nan tray ou ye, kominike avè m tout tan. Epi w vin kanpe nan pè Jojo, ou pa t rekonèt mwen kòm manbo, jis pou te ka flòche m, pou m pa t rive kote m ye jounen jodi a. Sa ki poko gen konbyen tan? Mwen kite w antre sou mwen paske m vle w pale de mwen ankò. Paske se konsa m ye. Mwen gen ponyèt. Tout moun ki deny mwen, m ap fè w retounen pale de mwen ankò. Se sèl sa m fè nan Facebook la. Paske se mwen k rele manbo similòm nan. Lè w gen pouvwa, se pa lè w touye moun ou gen pouvwa. Okontrè, lè w gen, lè w gen pouvwa w tiye moun, pouvwa a dawonn. Paske tout moun fèt pou viv sou tè sa a. M son manbo de pouvwa. Al gade live mwen avan yè swa ki tap fon priyè nan yon tablo m mete pou espri m nan la. Mwen di tablo sa m pral tire tiraj Florida ladann demen yè maten an palan de yè. Mwen di Similan mwen reprezante tablo sa pou ou e wap vin la wap banm 3 chif la pou tiraj Florida yè a. Dòmi m dòmi, m wè se tablo a kouvri 2 bò. Al gade live yo sou paj mwen avan yè swa avèk yè. Tablo a ouvri 2 bò epi Similòm parèt nan tablo a avèk 3 ze kenbe nan men l. Epi l lonje 3 ze yo ban mwen. Mwen di pèp la al pran 306 nan tiray Florida yè maten. 306 bim nan Florida. 403 bay bim yè swa ankò. Paske se te 3 ze l te lonje ban mwen. Avèk pouvwa m nan, m fè sa m vle. E m pa gen pou m moutre pèsòn pouvwa m ankò nan Facebook la. M pa gen pou m moutre pouvwa m nan Facebook la. Mwen gon espri ki rele Similòm Ganga k ap mache avè m. Yon espri ki gen pouvwa e ki fè e defè. M pa gen pou m moutre moun pouvwa m ankò. Mwen gen ponyèt. Mwen ka travay e mwen bay rezilta. E se rezilta ki fè jounen jodi a nou ka site non m. Si nou te wè m t on kokorat, m t on grapyay, nou pa t ap site non, pa t konn ban m views deja. Madanm manbo a vini, pandan m nan pè Jojo makrèl lan. M ale nan cho pè Jojo a. Kounye a w vin antre anba m pou m al nan cho pè Jojo, pou m sesi. Nou voye vin envite m nan cho 18 me lè m te nan kont a madanm nan. Kounye a nou vin wè m Blondedy yo ap bakòp mwen. Djamanetèz yo e reyini reyini ap bakòp mwen nou vini nou pran m nan pyèj. M pa t zanmi nou, m pa t kouzin nou, m pa t ras nou. Nou te gon manbo nou te vin voye monte nan figi m wi. Nou kite manbo a se mwen nou rele pou nou bay twofi. Paske nou te bezwen pran manbo Similòm nan ran Blondedy a. Mwen menm kòm manbo entèlijan, kòm manbo smart, mwen ale nan show a, m ranmase règ moun mwen m fè kòb mwen, epi lè m moute sou stage la m di m pa nan kan! M renmen tout moun k ap fè bèl bagay. Figi atis ou a te fè konsa lè m di sa. L etone. Li panse manbo Sibilan pral leve men n anlè, pral di wi mwen nan kan nan kote nou te konnen m lè sa. M gentan wè s on pyèj nou pran m, mwen menm m abiye m m al fè kòb. Kòm yon manbo ki gen brenn nan. Paske pou yon moun ta bay twofe, se madanm nan pou nou ta bay twofe nou te mennen anfas mwen an. M pa t nan ran nou, m pa t nan sòs ou, m gentan wè se yon montaj. Malgre sa m te apresye sa, kanmenm. M al Ayiti, m t ap fè fèt pou Danbala. Apre, apre, an me, nan menm me a m vin al Ayiti, mari m t ap kominye pitit li. M voye atis ou a monte, lè sa l potko konn chante, m ap rimay nou byen. Li potko konn chante, l potko nan afè chante menm. 18 me l te fè fèt la potko gen afè chante. Okontrè l te di nan lè l ap pale vwa l pa ka chante nan menm cho sa a. M al Ayiti, mwen priye pou nou, pou li paske l te ban m yon twofe. M se yon moun ki toujou apresye sa moun fè pou mwen. Mwen fè yon resèt devan Danbala avèk twofe a. Live la toujou sou paj mwen kenpòt moun yo vle yo ka al gade l. Nan dat la. 2019 m kwè. Yeah, li toujou sou paj la. Lè m ap chante fon vèvè mwen Danbala wè do, se lè sa moun Djwama yo te vin ap pèsekite m, se nou menm ki te koz yo t ap pèsekite m, se nou menm ki te koz yo te poste pitit mwen paske m pa t gen anyen avèk yo. Lè m vin ap voye atis ou monte, m ap priye pou atis ou, m ap fè pwomosyon pou restoran, pwomosyon pou biznis. Apre l te ban m twofe a, on fake twofe, se pa t on twofe love li te paske nou pa t rekonèt mwen. Si l t on twofe love, se moun ki renmen w lè l ba w bagay li ba w twofe love. Sa s on twofe kidnapin nan. Mwen priye, mwen fè reklam, men yo nan paj mwen, m pa janm efase live yo. Ok. Lè m vin fè bagay vèvè devan anba la, gwo siwo vin nan pwoblèm avèk Ralph. Yo pran m yo mete m nan drama, yo pran m yo mete mwen nève. Mwen di plis ke m pa gen pwoblèm avèk yo pou yo pran mwen, m pral lage gwo siwo kounya. Mwen te gon kabrit lakay mwen. Mwen koupe tèt kabrit la m pran san m fè degre a. Menm nan nwit lan m mete gwo siwo deyò. Paske m pa janm pran defi nan men moun. Ok. Atis ou a pat janm apresye tout sa m te fè pou li. Atis ou a te vin monte. Lè w se yon atis ou ye, ou fèk vini w ap pran elan, ou pa konn ki moun k ap priye pou ou ki pou ba w fil. Fòk ou resevwa li malere li gran nèg. Mwen menm m pa la pou m reject kèlkeswa moun k ap ban m lebwa. Nou wè m gen Serèt Jean Marie ki avèk mwen depi lontan k ap sipòte m m poko janm pa fè reklam pou li. Mwen toujou fè reklam pou yo. Depi yon moun nan sen m li kanpe avèk mwen, l ap fè reklam pou mwen, mwen fè reklam pou li menm jan an tou. Se konsa m ye. E m p ap bliye moun nan kèlkeswa kote m pase pandan l avèk mwen. Paske nan vi pa m, m pa janm reject li deny moun ki kanpe avèk mwen. Mwen la mwen fin fè devosyon an. Atis wa vin ap chante kounya e monte lap monte wo. Lap monte wo. Lap monte wo. Mwen la mwen avèl. Map sipòtel. Malgrel moute live. Li kenbe sa nan kèl paske m te di m pa nan kan pandan m te sou stage lan. Li pa janm di hay manbo similòk. M pa kè. Mwen fè 1 an 2 mwa map sipòte nou. Atis la poko janm moute live on jou poul di manbo similòk mèsi dèske w te pwomote biznis mwen, dèske w te voye moun vin fil tax nan men mwen, dèske.